Zanmi entènot Mackenps Extra Show, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, tou depan de kilè n ap gade videyo sa. Jodi an se 23 desanm 2024, nou kontan rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo, kote ke nou pral prezante staff Kwafè Sid, mesye sa yo ki òganize aktivite sa jodi an, se dezyèm edisyon, yon ti jès pou yo, kote ke staff lan li menm, yon ansanm de kwafè nan Sid mete ansanm pou ke yo koupe cheve plizyè timoun nan katye popilè ak nan lari, e ke gen plizyè granmoun tou ki te vin pran sèvis yo gratis jodi an sou devan plas dam Okay lan, se la ke aktivite sa li menm li te fèt. Donk mesye yo, lè nou t ap fè yon ti pale ansanm avèk yo, yo te di nou ke yo te kontakte lameri dè Kay, men lameri pa ba yo aksè pou yo fè aktivite sa sou plas lan, men yo oblije fè aktivite an devan plas dam Okay lan. Yon ti jès pou yo, ann kwafe yo pandan sosyete a ap dekwafe yo. Donk se timoun yo ki an priyorite jodi an 23 desanm 2024. Nou te fè yon ti pale ansanm avèk de twa timoun ki te pran sèvis lan. Nou pral envite nou swiv kòman sa te ye nan videyo sa. Pa bliye ou menm k ap swiv Mackenps Extra Show, abòne, pataje, kòmante. Nan radyo RTMS nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou dans. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Lè maten leve, mikwo a pare, Mackenson ap pale, tout bagay ap klere. Li pote nouvèl, tout sa ki nan van, kote kè kontan, tout moun se zanmi. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Soti nan mizik jiska istwa yo, chak minit ap pase, se plezi sa yo. Li gen entèvyou ak atis popilè, n ap tande son yo, pa janm ap sispann. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Bèl mesaj sou lanmou, sou espwa. Lè Mackenson pale, tout kè ap briye. Nan chak emisyon, gen yon ti kado, mizik, ri ak tout zanmi. Sa se nou. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Se pou nou kontinye ak fòs ak lanmou. Emisyon extra, se yon ti bout nou. Mackenson kontinye pote plezi san rete. Nan radyo RTMS, nou tout ap chante. Mwen espere ou renmen mizik sa. Si ou gen nenpòt lòt demann, pa ezite mande. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou dans. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Lè maten leve, mikwo a pare, Mackenson ap pale, tout bagay ap klere. Li pote nouvèl, tout sa ki nan van, kote kè kontan, tout moun se zanmi. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Soti nan mizik jiska istwa yo, chak minit ap pase, se plezi sa yo. Li gen entèvyou ak atis popilè, n ap tande son yo, pa janm ap sispann. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Bèl mesaj sou lanmou, sou espwa. Lè Mackenson pale, tout kè ap briye. Nan chak emisyon, gen yon ti kado, mizik, ri ak tout zanmi. Sa se nou. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Se pou nou kontinye ak fòs ak lanmou. Emisyon extra, se yon ti bout nou. Mackenson kontinye pote plezi san rete. Nan radyo RTMS, nou tout ap chante. Mwen espere ou renmen mizik sa. Si ou gen nenpòt lòt demann, pa ezite mande. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou dans. Emisyon extra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi, sa se lavi. Lè maten leve, mikwo a pare, Mackenson ap pale, tout bagay ap klere. Li pote nouvèl, tout sa ki nan van, kote kè kontan, tout moun se zanmi. Nan radyo RTMS, nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon ekstra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi sa se lavi. Soti nan mizik jiska istwa yo, chak minit ap pase, se plezi sa yo. Li gen entèvyou ak atis popilè, n ap tande son yo, pa janm ap sispann. Ou pale tou? Ou pale tou? Mwen renmen lè yo fè cheve pou lekòl, pou pyès la pran nan tèt mwen. Mwen renmen sa yo fè nan tèt mwen. Mèsi. Mèsi tout moun. Ok, mèsi. E ou menm frè m, di nou non, ou pa t gen chans patisipe nan premye edisyon ki te fèt la. Donk, ou ta renmen yo kontinye fè jan de aktivite sa yo? Wi. Konbyen kòb nou te konn abitye fè cheve nou? Kòb? Mwen pa konn fè cheve mwen kòb mwen lakay mwen, mwen ki konn fè cheve mwen. Donk se aktivite a k fè w fè cheve w jodi a? Wi, men m al mande moun k ap travay nan kwafè an m anba mache a. Pale byen, pale. Ok. Donk se premye fwa nou gen chans e pou yon kwafè fè cheve nou? Non. Yo konn fè deja. Non, pa sa. Gon mesye konn travay nan kwafè, m konn mande l pou fè cheve mwen. Lè konsa kisa l di w? Li fè l? Wi. Bon, w pa sonje non bòs sa? Mèsi. Enben ok mesye. Nan radyo RTMS nou tande vwa Mackenson Amazan, li fè nou danse. Emisyon ekstra, tout moun ap ri, chante ansanm, jwi sa se lavi. Lè maten leve, mikwo a pare, Mackenson ap pale, tout bagay ap klere. Li pote nouvèl, tout sa ki nan Kwafè k ap fè kwafi nan vil Okay. Ebyen nou deside pou n ta fè cheve plizyè jèn nan vil Okay. Ak ki santiman pou yon dezyèm fwa n ap fè aktivite sa a nan vil Okay? Monchè, m p ap ba w manti, avèk tout kè kontan, lanmou, se konsa nou fè. E pou m byen di w, monchè, m tèlman kontan sa m ap fè a, m p ap ba w manti, wè m ta sipoze ale nan lè l ye la, wè m still la toujou. Paske m te bay yon randevou 9 è pou 4 è. La m pa kwè l pa 5 è, jiskaprezan nou la. La la se bilan pou jodi a, kòman w wè satisfaksyon an? Èske objektif ou te vize an, li atenn? Li atenn. Li atenn. E m kontan anpil. E m ap felisite chak nèg ki avè m nan mouvman. M voye gwo kout chapo pou yo. Gen Damso, Stevenson Gachette, Dit Damso te toujou avè m. E gon lòt frè ankò ki pa la. Monchè, chak TMP Dopa, chak nèg sa yo, paske 23 desanm, depi w di 23 desanm pou bòs kwafè, li vle di yon pakèt bagay. Depi w wè nèg la chwazi vin la jou 23 desanm nan pou l vin patisipe avè w, pou l vin bay love la konsa, yo, chapo ba pou Men nou, pou la premyè fwa, nou te konn fè l anndan Plas Dam nan menm, men jodi a la nou wè se deyò Plas Dam nan n ap fè aktivite sa. Èske se lameri pa ban nou aksè pou nou fè aktivite anndan plas la ki fè nou oblije fè l deyò plas la? Bon, wi se lameri paske se otorizasyon deyò yo ban nou, yo pa ban nou otorizasyon anndan plas la. Men kòman nou wè popilasyon an menm viv avèk aktivite sa? Monchè, m wè yo resevwa l a kè. Yo resevwa l a kè. Yo ban love la. Jan n pote l ba yo a, nou resevwa l menm jan. Trè byen, yon mesaj pou twazyèm edisyon an Lalas. Bon, twazyèm edisyon an, n ap tann tout bòs kwafè ki vle patisipe avè n, ki pa t patisipe. N ap tann yo lòt ane, epi sponsò yo, n ap tann yo tou. BTH, gwo respè pou staff sa. Mèsi. Nou gen avèk nou Tanmou nan, yon nèg ke anpil moun Okay konnen. E Tanmou nan, di nou non, ak ki satisfaksyon ou viv aktivite sa jodi an, dezyèm edisyon, vin fè cheve w gratis sou plas la? Oh, on gran satisfaksyon monchè. Se youn nan rezon k fè m prezante jodi a lan sa, pou m fè cheve m tou, pou m moutre moun yo. Pa gen anyen nan sa, pa gen yon konplèks nan sa. Nèg yo ap fè yon bagay sosyal, byen ke lakomin fè yon erè l pa ba nèg yo anndan anba kyòs la, paske ane pase nèg yo te anba kyòs la, yo te konn fè sa. Ane sa yo mete yo pa deyò, lakomin di yo deyò pou yo fonksyone. E nou, n ap gade tout la. Jodi a la, pou jodi a la gen plis ke 100 moun ki pase nan aktivite sa la, k ap fè cheve yo. M wè nèg yo se yon bagay sosyal y ap fè. Mwen menm mwen kite shop mwen, mwen oblije prezante pou m vin fè nèg yo fè cheve m tou pou m moutre moun yo pa gen konplèks nan sa. Sa k fè lameri pa ba yo opòtinite pou fè cheve anndan plas la anba kyòs la? Bon, jiske la, gen kèk bagay m pa ka di, m pa konn si premye edisyon an te gen yon fay ki te pase. Èske w konprann? Byen ke m di lakomin fè erè, men m pa konn premye edisyon an si te gen yon fay ki te pase oubyen pa t gen yon pòt kay, pa t gen yon bagay. Se sa k fè lakomin ka fè sa jodi a, men nèg yo pa ka fè yon bagay sosyal ke meri a dwe patisipe kòrèk nan sa, pou se nan lari a yo resevwa sa. Sa se yon bagay ki pou fèt anba kyòs la, anndan plas la, e konsa l te fèt deja la. Men nou te, kòm nou te konnen ane pase lameri te resevwa yon ti frè nan men yo, men m pa konnen si se pou sa. Di nou non egzakteman, èske se paske lameri, yo pa reponn lameri pa rapò a frè a oubyen Bon, sa mwen menm tanm moun nan, se yon bagay ke m inyore. M pa ka di anyen sou frè ke yo te pran nan men lakomin ke te pran nan men. Men mwen menm, m vle moutre moun yo ke se yon bagay sosyal, m an posiblite pou m peye 40, 50 dola fè cheve m. Men m patisipe nan sa. Pou tout moun ka ankouraje nèg yo vin patisipe, paske se yon gwoup jèn. Yo vle bay fòs yo, yo vle bay konesans yo atravè peyi a nan yon afè sosyal. Patisipe ladan l. Ok, yon mesaj, yon mesaj pou ane 2024. Mesaj m t ap pote, m ap toujou mande lakomin e leta ayisyen pou yo ankouraje nèg yo, pou yo ba yo ti sponsò tou, pou yo toujou fè pwòptay sa nan tèt moun, chak fwa yo pral rive nan kad Nwèl la. Se sa m ka di sèlman. Extra Show!